Wè, Samy. Kòman w ye menm? Ah, bon, nou anfòm, gras a Dye. Konnen n ap fè efò. Mwen dat legliz la lage, ou te sòti ankò? Bon, m te pase lakay la, m mete bi mwen, aprè sa m te gen yon ijans, aprè sa m tou ale, se kounye a m ap rantre lakay mwen. E ou menm, kòman w ye menm, anfòm? Ah, ou konnen nou anfòm, gras a Dye, nou anfòm, bon. E amèn. E ban m di w, m gen yon bagay m ta anvi di w wi. Eskize m wi si nou kanpe nan wout la n ap pale, paske konnen. Non, sa pa pwoblèm, sa pa pwoblèm, m konnen. Èske w sonje paravan bagay e sèvant lan sa, sèvant lan te fè m lan, sa m t ap esplike w paravan an? Ah, m sonje, m sonje. Ou konnen, bagay sa toujou ap domine m toujou, pase m pa wè ki fason m te ka itilize pou m retire sa nan panse m. M pa konn menm bagay la fè m, menm lasenn m al legliz la, m pa pran jodi a, m byen di w. Tèlman bagay sa domine m fò. Ede m non. Ban m di w frè Whitely. Ou konn sèl konsèy m te ka ba ou? Konsèy m te ka ba ou se mande sèvant lan padon. Paske sèvant lan se yon moun ki fèk konvèti pami nou, pa vre? Li fèk antre pami nou. Donk se nou menm ki pou sipòte l. Kidonk, si l fèk antre pami nou, m kwè li ka gon 3 semèn konvèti yo konsa. Si l fèk antre pami nou, gen yon bagay, gen yon imilite ke l poko genyen, se nou menm ki pou sipòte l. Se sa k fè ou wè padon, padon se yon bagay ki vrèman gen enpòtans devan zye Bondye. Se sa k fè di nan Matye 6, vèsè 14 a 15, li di, Si vous pardonnez aux hommes leurs offenses, votre Père céleste vous pardonnera aussi leurs offenses. Mais si vous ne pardonnez pas aux hommes, votre Père ne vous pardonnera pas leurs offenses. Ebyen, kisa l vle di kounye a la? Fòk ou toujou ap, fòk ou prè pou w mande sèvant lan padon. Si w wè w ap tann pou l vin mande w padon, ou wè l pa vini, ebyen ou menm fè sa, malgre se ou menm ki te gen rezon. Se sa k fè ou wè Pyè, padon tèlman gen enpòtans devan Bondye, ou wè Pyè, lè l te pwomèt Jezi ke l ap toujou avèk li a, aprè kòk la te fin chante 3 fwa, li te trayi Bondye. Li te trayi Jezi. Ebyen kounye a la, kisa l te fè? Li t al mande Bondye padon. Ebyen kisa? Bondye te padone l. Sa vle di fòk nou toujou padone, fòk nou toujou prè pou nou padone. Ou konprann? Men sèvitè, se dam nan ki te ofanse m, se pa mwen menm ki te ofanse l. M pa wè rezon ke m pral mande l eskiz pou kisa la. Sa pa pwoblèm, frè Walky. Frè Walky, ou wè, tèlman sa pa pwoblèm, paske w ap wè Jezi, lè nèg yo te fin kenbe l, yo te krisifye l la. Yo te bat li, yo te kloure l sou le bwa di kalvè. Ebyen, kisa l te fè? Lè l te sou kwa a, kisa l te di? Lè w al gad nan Lik chapitre 23, vèsè 24, kisa l di? Li di konsa, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Malgre nèg yo te fin bat li, yo te fin kloure, yo kloure sou kwa, yo bay bwè vinèg. Ebyen, kisa l te di? Li te di, Papa, padone yo paske yo pa konn sa y ap fè. Paske, youn nan bagay kretyen dwe genyen, fòk ou toujou gen padon. Se youn nan karakteristik yon kretyen gen la, dwe gen lakay. Fòk ou toujou prè pou mande yon moun padon. Fòk ou toujou prè pou imilye w. Ou konprann? Se sa l ye. M swete ke apati de jodi a, m panse ke ou ka mande sèvant lan padon. Ou mèt mande sèvant lan padon e w ap parèt pli saj devan Bondye. Frè m, mèsi anpil. Genlè se sa m pral fè paske m santi bagay sa domine m. M ale, n ap pran lòt kou. Pa gen pwoblèm patnè pa m. Bondye beni w. Ou wè ou menm ki fin gade videyo sa, si w te gen yon moun ke ou te gen yon kont avè l, ou te gen yon moun ou te gen sou kè w, ke ou te anvi mande l padon, ebyen fè sa kounya. E Bondye p ap manke pa beni w, e w ap parèt pli saj devan Bondye. N ap kwaze pou yon lòt videyo.